Menopoz. Kisa menopoz lan ye menm? E ki enpòtans li? E ki konsekans sa ka pote nan lavi chak jèn fi lòske yo rive nan stad sa? Ebyen, sa se ansanm de pwen ke nou pral devlope avèw anndan videyo sa nou pote pou jodi an la. Bonjou, bonswa entènèt. Bonjou, bonswa fanatik Haïti Connexion, kòman nou ye? Se toujou yon plezi a chak fwa ke Bondye ban nou opòtinite, Bondye fè nou favè nou kapab pote yon nouvo videyo pou chanèl la. E non pa m se Doktè Amos Celestin, si tout fwa ou nouvo sou chanèl la, e n ap swete w byenvini. Lè w fin gade videyo sa e tande videyo sa, n ap mande w abòne a chanèl lan, like videyo a, kòmante epi pataje. Menopoz lan, jan n te deja di an, kisa l ye menm? Èske se yon maladi? Èske se yon fè nòmal? Èske se yon bon oswa yon move bagay pou kò medam yo? Menopoz, e si n ap ba l yon definisyon, n ap eseye defini, pandan n ap fè yon rezime de tèm sa, nou kapab di menopoz se sesasyon dè règ. Lè m pale de sesasyon dè règ, sa vle di kote ke règ lan li menm li gen pou l kanpe, e l ap kanpe nèt, li p ap janm tounen ankò. Nan tout bagay nou konnen ki egziste nan vi a, tout sa ki kòmanse, li genyen yon fen. Se menm jan an, te gen yon epòk pou te fòme, ok, a laj pibète, jèn ti fi a, jèn ti gason an, jèn ti fi a li menm li gen san k ap vin sou li chak mwa, sa nou rele manstriyasyon an, ok. Donk, okòmansman fi an gen yon laj kote ke li dwe gen règ chak mwa. Men pa bliye, fi an p ap janm gen règ pandan tout rès vi l, nan. Gen yon stad fi an ap rive, règ lan gen pou l kanpe e l ap kanpe nèt. Ebyen se sa nou pral eseye eksplike w pou konprann ki gen anndan videyo sa. Menopoz lan li menm li la kote ke li kanpe tout sistèm san ki t ap sikile nan vajen fi a. Sa vle di chak mwa wè fi a t ap gen règ k ap vini an, bagay sa l ap koupe sèk. Ebyen se sa ki menopoz lan. Èske li gen gwo konsekans nan lavi fi an? Repons lan se non. Okontrè, menopoz se yon fè nòmal, se yon bagay natirèl. Se menm jan fi an pipi, li bwè dlo, menm jan pipi an se yon bezwen fizyolojik, fi an al pipi, fi an twalèt, eksetera. San an tou, se yon bezwen fizyolojik tou. Fi an dwe gen san an chak mwa. Ok, chak mwa san an dwe vin sou fi an, a yon sèl kondisyon si fi an ansent sèlman. Paske otomatikman fi a ansent, règ lan p ap vini ankò, règ lan ap kanpe. San an p ap vide ankò, san an ap kanpe. Ok guys? Men sepandan si fi an pa ansent, li poko an menopoz, règ lan sipoze vini chak mwa obligatwaman. Kote ke si sa ta pase chak mwa e règ fi an vini, nou konnen sa yon fè natirèl ke li ye. Fi an dwe gen règ li chak mwa jan ke m di l anndan videyo a. Donk menopoz lan li pa yon move bagay. Lòske w va rive nan laj pou w atenn menopoz ou, donk ou pa bezwen fè okenn kè kase, ou pa bezwen panse a okenn bagay ki negatif, sa vle di se yon fè nòmal ke li ye, ou sipoze menopoze. Depi w se fi alò, ok, paske pa gen menopoz pou gason. Sa se bagay m ap pale la pou medam yo sèlman. Sa enterese sèlman medam yo. Ok, donk, èske menopoz lan ka fè yon enpak nan lavi fi an, sou lavi fi an, èske li ka met lavi fi an an danje? Repons lan se non. Menopoz lan pa gen okenn danje l ap koze nan lavi fi an. Pa gen okenn enpak negatif li pral fè sou vi fi an. Okontrè, se jan m di nou an, se yon bagay natirèl, se yon fè nòmal. Menm jan fi an te gen yon epòk règ li te vini chak mwa, règ lan te kòmanse vini chak mwa, enben ap gen yon epòk tou, règ lan ap kòmanse rete chak mwa. Menopoz lan, men kòman l manifeste? Ou kapab wè e gen peryòd pre-menopoze. Peryòd pre-menopoze an, sa vle di yon peryòd ou jwenn avan menopoz lan. Se a di, ou kapab wè, mwa sa la, règ lan ta sipoze vini, li pa vini. Ou di mwen si l vini, li vini nan lòt dat. Sa vle di ou kòmanse deregle. Avan ke peryòd menopoz lan rive, se deregle, fi an kòmanse deregle. An bon kreyòl, jan n konn di an, fi an chanje pye. Èske nou konprann guys? Sa vle di fi an konn gen règ li pa egzanp chak 28 jou, ou ka wè fi an la, e chak 30 jou, oubyen chak premye règ li vin vini. Sa vle di, règ la kòmanse ap chanje pye. Ok guys? Epi jiskaske fi an pral rive nan yon faz kote ke li pral rale yon mwa, 2 mwa li pa wè règ li, poutan li pa ansent. Èske nou konprann? Pa wè règ pa vle di fi an ansent. Fi an gen dwa pa wè règ li, poutan se nan peryòd pre-menopoze ke li ye. Èske nou konprann? Nòmalman se yon bagay konsa l ap ye. Otomatikman fi an sou wout pou l menopoz, règ li ap kòmanse pa vin ankò, règ la ap ralanti. E gon lè k ap rive ou p ap wè règ la ditou. Premyè bagay, règ lan ap kòmanse fè yon mwa l pa vini, li fè 2 mwa l pa vini, li fè 3 mwa l pa vini, li fè 4 mwa l pa vini, jiskaske l arive fè 1 an. Otomatikman ou wè règ la fè 1 an l pa vini, la ou gen tout asirans, ou gen tout kwayans pou di ke wi, dèlò mwen se yon fi menopoze. Sa vle di m pa nan kesyon bagay règ ankò chak mwa la, tout règ se fini. Ok guys, donk se sa ki fenomèn menopoz lan. Li pa yon maladi, an menm tan li pa yon move bagay, li pa gen oken enpak negatif l ap fè sou lavi fi a. Non. Okontrè, se yon fenomèn natirèl. Se menm jan an, ou swaf dlo, fò w bwè dlo, pipi kenbe w, ou dwe al pipi, Twalèt kenbe w ou sipoze twalèt, sa se bezwen fizyolojik ke yo ye. Ebyen menm jan an tou, règ lan te konn vini, se nòmal gon lè kap rive lap kanpe li pap vin ankò. Ok? Men pa bliye ke avan ou rive nan faz sa, ou gen pou pran faz pre menopoze an. Faz sa, kote ke pral gen yon ralantisman de sik manstriyèl fi an, sa vle di fi an ap kòmanse chanje pye nòmalman, sè a di Dat regilè règ la te konn vini an, règ la ap deregle, li pap vini an lè li te konn vini ankò. Epi jiskaske ti pa, ti pa fi a ap wè règ la pap vini. L ap fè yon premye mwa l pa vini, li fè yon dezyèm mwa l pa vini, li fè yon twazyèm mwa l pa vini, li fè yon katriyèm mwa l pa vini, jiskaske l rive nan 12 mwa ki egal a 1 an, epi l pa vini ankò menm. E lè sa, fi an pral gen tout konfimasyon pou di ke wi, mwen se yon fi ki menopoze. M pa nan kesyon règ ankò chak mwa. Ok guys! So se konsa, alò m te panse avèk nou, m te pote ti video sa pou nou, nou pap di plis ladan. Se konsa sa pase. Sa ye. Ok guys. So, n ap pote yon pwochen randevou pou ou kote ke nou pral di w nan pwochen video a, nou pral di w ke èske yon fi ki menopoz kapab tonbe ansent. M panse ke sijè sa oubyen video sa se yon video k ap trè bèl, ke n ap trè renmen e k ap trè enpòtan pou n ta konnen. Èske yon fi ki menopoz a kapab tonbe ansent? Èske sa posib? Yon fi ki fin menopoz, aprè 1 an règ li pa vini, èske l posib pou fi sa tonbe ansent? Donk, pwen sa n ap gen pou n devlope l pou ou nan pwochen videyo a. Donk, nou kanpe la guys, pase yon bon aprè midi tout moun. Mèsi paske w te pran tan w gade ti videyo sa, w te enjoy li. Pa kenbe l pou kò w. Pataje l, like, abòne, kòmante pou ke tout medam dwe konnen, si tout fwa yo te gen yon dout de menopoz, pou yo konnen ke yo pa bezwen doute, se yon bagay natirèl ke li ye, yo sipoze menopoze, se yon bagay ki natirèl. Se menm jan yo swaf dlo, fò yo bwè dlo, e yo bezwen ale lasèl, y ale lasèl, yo grangou, yo manje, donk tout sa se bezwen natirèl e fizyolojik yo ye pou kò a, menm jan pou menopoz lan tou li menm, fi an dwe. Règ la, règ fi an dwe kanpe. Fi an dwe menopoz. Ok guys. Donk mwen renmen nou anpil. Kenbe la pa lage, randevou kase pou yon pwochen videyo. Mèsi, se te avèk nou Doktè Amos Celestin ki renmen nou anpil epi Haïti Connexion ap toujou te konekte avè nou. Anfòm guys.